mache la. Mwen vini pran bote. Ah, depi m soti nan Ginen, ti van ap sonde mwen, se mwen menm gwo wòch, oh. Depi m soti Dawomey, ti van ap sonde mwen, se mwen menm rasin, oh. Mwen soti anba dlo, mwen vole dan lezè. Yo kwè yo pran mwen, m tounen lafimen, oh. Si yo konnen non vanyan mwen, kanno va tire. Si yo konnen sa m sèvi, latè va tranble. Se mwen menm gwo wòch, oh. Mwen vin la, m vin travay ak ou, m vin travay pou ou, e m p ap travay san ou. Ebyen, nou pral pote koze pou ou, nou pral pale ak ou. Koze nou pral poze pou ou, nan non 7 divizyon gad, ki kòmande lakou radyo Ayibobo, ki pasa woulib, ki moute bila, desann bila, ki kwè sè, sè, volo vigè, e ki pase devan yon fò la tou pwisan, ki rekonèt manman traka, papa traka. Gadon radyo! Radyo Ayibobo, se yonn nan pi bèl stasyon pou pale koze vodou. Radyo Ayibobo, ha! Men radyo! Nou wè radyo Ayibobo, se yonn nan pi gwo radyo. Tande l! Ou wè si w bezwen tande koze vodou, enben, se branche radyo Ayibobo. Ke l te broadcast, ke l te YouTube, enben, men radyo Ayibobo. Di Ayibobo fwana, azake mi ki fwana, wa rele lwa yo pou mwen, ki soti gele fwe o, dira yo, wa rele lwa yo pou mwen, wa pala lwa yo pou mwen, ki soti gele fwe, wa rele lwa yo pou mwen, oi wa pala lwa yo pou mwen, ki soti gele fwe. Wa rele lwa yo pou mwen. O wa pala lwa yo pou mwen. Ki soti gele fwe. Dira yo, wa rele lwa yo pou mwen. Wa pala lwa yo pou mwen. Ki soti gele fwe. Wa rele lwa yo pou mwen. Wa pala lwa yo pou mwen. Ki soti gele fwe. Zanmi m yo, zantray mwen, Radyo Ayibobo. Nou konnen jodi a gen yon bagay yo fè nou konnen oubyen loksidan pote pou nou ki rele chemen kwa. Kote tout moun ki aplike koze sa a, yo tout se anvoute y al anvoute tèt yo. Y al ranfòse pwoblèm ke yo genyen. Paske li s on chemen malè, li s on wout katastwofik, li se yon panse de lòm, lòm kreye epi pou fè w pote yon kwa, epi fè w fè pati de moun nan listwa kreye sa a ki vin pi pli kriyèl, ki vin pli ensanse pou kapab fè yon seri de aksyon pozitiv. Paske pa bliye, depi lè moun sa yo kreye listwa Jezi a, li pa gen anyen l pote de bon pou pèsonn. Gen anpil moun ki chita nan legliz la, y ap soufri de legliz la, y ap soufri de la relijyon. Pafwa, se yon fason yo pè, yo fè. Wi. Se yon fason yo fè pou yo kab pran kontwòl ou. E sa k fè, te gen gran nèg sa a ki te di legliz se yon asanble de koken, epi suivi par des imbéciles. Ebyen, ou konn sa k pase? Si w refize konprann, si w refize wè kiyès ou ye, ou ta sezi wè sa k pa konnen gede li nan yon fò a. Wi. Ebyen, jodi a yo pran yon pakèt moun ki se jou vandredi sen an. Kòman pou yon vandredi, li se yon jou ki te kab gon gwo krim, antre gimè, tande byen wi, yon gwo krim, antre gimè, ke swadizan yo di yo te fè sou yon pwofèt ki rele Jezi, oubyen sou yon pitit Bondye ki rele Jezi. Epi jou sa a, olye li ta rele jou kriminèl, epi yo rele l jou sent. Quelle absurdité! Bon, si w refize ouvè je w pou w konprann moun sa yo se nan betiz y ap pase w, pou w kapab chèche pran chemen lekòl, chemen pwofesyon, chemen aprann on bagay pou w sibveni, pou w sibveni a bezwen ou demen. Wi, pou w kapab sibziste. Donk, kisa w fè? Jodi a w pran lari, pou Jezi w ap mouri pou li a, epi w al koule bweson. Wi, w al koule bweson, paske depi e kote ki gen foul, w ap jwenn. M pa pral fè kok, m pa pral fè reklam pou pèsonn, men w pral vin jwenn tout bwason bivab yo ke w konnen ki egziste. Yo pral nan mitan foul la wi. Sela vle di se bwason k ap koule. Epi nou konn poukisa yo chwazi jou vandredi a? Jou vandredi a se pou yo ka gen long wikenn. Pase yo konnen si yo chwazi jou yo ta di Jezi a te mouri yon lendi, madi p ap gen travay pou yo pa pèdi aspè ekonomik djòb ke y ap fè pou yo fè lajan yo a. Donk se pou moutre w ki valè malis kache ki anndan koze sa a. Ebyen, nou pa t janm nan chemen kwa. Nou menm sa nou te konn pèdi e ganyan e ganye. Lè ou tande on timoun swa l tonbe nan dlo, oubyen gon divinite k vin chèche l, selon prensip kote l sòti a, epi ou gen nwayad yo. Nwayad yo ki se simbi yo, ki se lè 40 sè, ki se lè 40 simbi, ki sinifi 40 jou pou yon plant pouse. Se ladann yo pral pran 40 jou e 40 nwit yo di w Jezi te ale vè lamontay, tout bagay sa yo se vodou. Epi yo fème w nan angrenaj sa a, epi yo fè w rayi moun ke w ye a, yo fè w rayi vrè syans ou a, yo fè w rayi vrè enèji pa w la, epi yo trennen w nan yon enèji pèpè. Se nou menm nou pa t janm konnen koze lakwa a. Nou te gon sèl koze nou te konnen, se koze chanpwèl nou. Koze vodou nou. Lè nou se nèg nago, lè nou se nèg ginen. Se sa k fè nenpòt pèp ki bliye listwa l, l ap bliye moun ke l ye. Yo fè w konnen gon Jezi. Bon, pou Jezi a te on òm fò konsa, yo fè w konnen ke li te geri malad. Yo fè l konnen, yo fè w konnen li te fè avèg wè. Yo fè w konnen li te fè bèbè pale. li te fè dlo tounen diven, men l pa t janm ka wè si sa te rive vre, se pa t on movie, sa k rele film nan. Èske t ap gen mwayen pou swadizan yon Ewòd te bay lwa pou kenbe on sèten Jezi pou lapide l? Èske nou pa wè tout sa yo, kòman y ap mennen lemond nan yon fake story, kòmsi menm istwa a pa vrè non, li se yon fake story. Donk epi jodi a, ou menm ou prèske manje moun pou Jezi sa a. Ou wè jodi dimanch, vandredi sen sa a, boujwa chita y ap manje gwo pil vyann yo. Epi y ap fè w eksè pou al achte yon tèt pwason. Epi se yo menm ankò ki gen bato pou kenbe pwason an. Epi pou yo fè w achte pwason an byen chè. Lajan k ap fèt. Pou yo vann gwo mori, lajan k ap fèt. Epi ou menm ou chita dèyè yon ekran ki gen yon sèten de Robert Sparrell, m toujou ap di Thomas, se pa Thomas, tande moun mwen yo, korije sa pou mwen, se Robert Sparrell ki te monte film sa a, epi pou te sibveni avèk lavi bezwen l. Pa t gon kesyon pyès Jezi ki te gon film ke l te, bon, lè sa pa t menm gen kamera, ok? Se sa k fè pinga nou kite moun sa yo, se pou n sispann pran manti nan men moun sa yo. Wi. Labib se manti. Se de bèl fransè si l ekri an fransè, se de bèl anglè si l ekri an anglè, se de bèl pawòl jwiv si li ekri an grèk. Pa okipe pyès moun sa yo, nou wè k ap vin pote levanjil ba nou. Toutan nou pa retounen nan fòs ansestral nou, se kounye a nou fèk kare nan sò nou ye la a. Ou pa wè jodi a nan kisa Ayiti tonbe? Pran plim nou ekri sa byen. Premyè repiblik nwa di mond nan, n ap plede di nou ye a. Men kòman y ap anile premyè repiblik nwa sa a ke nou di nou ye a. Nou gon palè k rete konsa palè a vide, li kraze. Sa se premye plan an. Jodi a la nou pa gen prezidan, sa se dezyèm plan an. Jodi a la nou pa gen paleman, sa se twazyèm plan an. Jodi a la nou pa gen koze jidisyè, tout jij, tout bagay, tout chanbade. Jodi a la tout entèlektyèl yo, sa yo pa tiye doktè, enjenyè, whatever moun ou ye a, depi w pile tè a, yo tiye w. Lè pou w prezidan, si w pa genyen dosye, yo p ap kite w prezidan. Pou w depite, si w pa genyen dosye, yo p ap kite w prezidan, depite, yo p ap kite w senatè. Se yon fason depi w gen dosye, lè w ap enpoze, lwa yo pase pou yo kapab mete chenn nan pye w. Sela vle di ou genyen yon mizo nan bouch ou. Nou pa gen anyen, yo efase. Vodou a ki te fòs la, yo ranplase l pa legliz. Jodi a si w poko ka louvri je w pou ka wè pou ka wè konplo o se konplo yo fè pou yo mare nou konplo o se konplo yo fè pou yo bare nou depi se vwazinaj o adje depi se vwazinaj o adje. Vwazinaj pase men nan je w pou wè kote ou ye men konplo. Konplo, o se konplo yo fè pou yo mare nou. O konplo, o se konplo yo fè pou yo bare nou depi se vwazinaj o anmwe. Depi se vwazinaj o souple vwazinaj pa chemen nan je w pou wè kote ou ye men konplo. Nou pa wè tè a kòman n ap pèdi tè a epi y ap ouvè ti pòt a lenteryè de Chili, de Brezil, de Bahamas, de tout kote, epi y ap demobilize nou. Paske lè nou mobilize, lè nou rasanble, se sa wi ki te pote koze chanpwèl la. Wi, se sa k te pote koze chanpwèl la ki te rive nou la a. Ebyen jodi a ki sa yo fè nou? Yo pa vle nou pale nou de anyen. Wi, yo pa vle nou pale de anyen, jodi a y ap domine nou. E lè yo fin domine nou, se lè sa a je w aklè, lè yo fin achte tout tè yo. E y ap fè l atravè lemonn. Tout nwa ki gen tè. Yo fon jan yo kwense w. Wi. Ebyen nou menm, nou gon grenn fason pou nou retounen, refè mouvman nou, se antre nan zafè chanpwèl nou ankò. Pase kisa chanpwèl la te ye? Chanpwèl la, li gen yon non atravè tou lemonn ki rele sosyete sekrèt. Pou w ka konprann byen sinifi chanpwèl, kisa chanpwèl la ye? Wi. E mo chanpwèl la se yon mo ki pran nesans anndan peyi Dayiti. Nan tè ki rele Dayiti a, tout tè a, depi Sendomeng rive jiska Ayiti, tè a te rele Ayiti Kiskeya. M sezi m wè gen moun k ap ekri, k ap pale de se Sendomeng tè a te rele, oubyen l te rele Repiblik Dominikèn. Non! Tè a te rele Ayiti tout antyè. Epi l te gen 5 wayòm kasika sou li. Chak wayòm yo, yo te sitiye on pwent nan zile a. Pase zile, pitit tè sa a, tè sa a, ki se premye phare du monde, ki se senbòl de tout lè libète. Yo pa t konnen si te genyen 5 wayòm pa lotbò Atlantik, te gen wayòm ann Afrik, te gen wayòm pa lotbò Atlantik. Epi jodi a, chanpwèl la ki se fòs mètrès moun ke w ye a, epi kisa yo fè? Yo retire mak fabrik sa a nan men w. Yo retire gwo sekrè sa a nan men w, epi jis pou yo kapab, wi, jis pou yo kapab anile nou, pou nou wè kote nou rive la a, kote yo mennen nou. Wi. E depi lè yo fin mennen nou la a, nou wè sa k pase. Nou detchong, yo detwi nou. Wi, yo detwi nou, yo pa kite anyen pou nou. Wi. Lè sa a, nou te makaya, nou makaya. Nou bizango, nou bizango. Se sa k fè yo te pè nou. Paske l se fòs motris vodou a. Pandan ke chanpwèl, li gon gran diferans antre vodou, paske li son sèk sekrèt ki fè pati de tout danti, de tout bitasyon, men ki li gon regleman espesyal. Li genyen sa k rele yon metodoloji espesyal. Epi jodi a, y ap ba w tout bagay pou menm. Ebyen, chanpwèl la, se gwoup esklav ki te deside pa t swiv chemen kolon t ap tiye moun, rache moun, vòlè ògàn moun, yo te deside pa mache nan sa legliz ak Jezi a te pote pou nou an. Wi, yo te la pou te imilye w, trennen w nan lari, tiye w, bay chen manje w, maltrete w. Epi, nou menm nou te gon sèl zam. Zam nou se te chanpwèl nou. Sa nou rele sosyete sekrèt la. Epi lwa yo te akonpanye moun sa yo. Pase yo te konn rele tout lwa ki fè pati lwa bizango yo. Wi. Yo te rele Marinèt pye chèch. Yo te rele Azagoulenba. Yo te rele Kanson fè. Yo te rele Dantò a. Pase Èzili se lè jou madi lè l sou pwen frèt la, men Dantò a se jou samdi lè l sou pwen cho a. Wi. Epi nan chonnago yo, ki se pati mesye ki la pou fè lagè yo, yo t al inisye nan chonnago, yo t al inisye sou gad, sou pwen bizango, pou yo te vin ranje koze libète a. E mesye sa yo, yo te rele tèt yo gèrye. Paske yo te deside, an palan de Desalin, tout seremoni ki te fèt, gwo kongrè sa a ki te fèt nan lakou bwa bò kay Manbo Inan, nan Plèn di Nò, nan abitasyon Nòman Demezi, nan Mòn Wouj, kote abitasyon sa a te ye, enben se la yo te reyini pou te fè gwo kokennchenn kongrè sa a de 14 o 22 out 1791, epi ki ta pral pote rezilta libète a. E se tout nèg vanyan ki te angaje yo nan koze sa a. Lè yo te bezwen rasanble, yo te sonnen kòm alèt on kòn lanbi ki te sekrè pa yo. Epi yo te chwazi kòm senbòl yon sèkèy pou yo te pote sou do yo, chak kote yo pase, pou yo konnen yo se gadanminan, yo se frè, yo se sè. Epi yo te rele sèkèy sa a ke yo pote sou do yo a, Le Madouleur, oubyen Le Madoulè, si nou pa, si n ap retire mo fransè a. Epi sèkèy sa a, yo te toujou ap pwomennen avè l tout kote yo pase, paske yo di yo mache ak sèkèy yo anba bra yo, menm si sèkèy la te sou tèt yo. Wi. Epi, pou yo pase, yo toujou mete yon rèn devan. Ou konnen anpil moun renmen fanm, yo fè fanm nan pase kòm eklerè. Se sa k fè pa gen pyès revolisyon k ka fèt san lafanm. Epi, misyon yo, se te chase tout kolon ki te vini pou mete, ki te kontinye ap mete chenn nan pye yo. Epi y ap chase mesye sa yo, epi yo fè yon lans avèk trip kolon yo pou te lanse menm yo menm yo. Pase se avèk trip kolon an yo te fè kòd pou yo te lanse kolon yo. Epi, jodi a la, ou pè pou di w makanda, ou pè pou di w bizango, ou pè pou di moun ke w ye. Wi. Enben, se la rezilta pou dimanch premye janvye 1804 la ta pral rive. Nan tout taktik sa yo ak tout teknik sa yo, epi fò m fè n konnen mesye sa yo pa t menm konn li non, men yo te gen bon ladrès, yo te gen bon konprann, yo te gen fason pou yo te chase moun ki swadizan te dè gran plimeyank. Sela vle di nèg ki li nan ti lèt fen, ki t ap mache achte moun tankou zannimo, epi kraze tout baz entèlektyèl Lafrik te genyen, ansyen Ile Ife, ki se aktyèl Nijerya, ansyen Dawonmen, ki se aktyèl Benen, on seri de kote Mali, on seri de kote yo te ouvè vàn esklavaj la. Men jodi a, moun ke nou ye yo, li pa pèmèt ke nou obeyi, e nou p ap janm obeyi, paske nou makanda, nou makanda. Ebyen, se koze sa wi, ki te fè lè nou rekonèt lwa Simbi nou. Yo te pale a tout fòs galè. Yo te pale a tout fòs nan tè a. Sa nou rele latè la. Nou te pale a tout fòs nan dife. E se sa k fè m pral pale nou, e m pral montre nou tou, kote lè yon moun al pale avèk fòs dlo a. Kote gen lwa Simbi a an pèsòn ki kap parèt pou l vin resevwa sa l gen pou l resevwa a, lè l fini pou l retounen swa nan rivyè oubyen nan letan an oubyen nan rivyè a oubyen nan sous la, kote l ka parèt sou nenpòt fòm pou l vin resevwa sa ou kite pou li nan demand ou. Epi pou l pote rezilta paske nou se pwodui de lo. Nou pa pwodui di syèl. Nou pa sot nan syèl, nou sot nan dlo. Se sa k fè antre dlo a avèk tè a, li gon komen akò. Pou w fèt, fòk se pa dlo pou w fèt, se on spèmatozoyid ki rele dlo. Se li menm ki al konbiske, nou rele mo sa a, ki ale akwoche nan twonp fanm nan, epi pou ke fi a, li menm li fè w mete sou tè a. Ebyen, se sa k fè nou pral montre w gwo kokenn chenn lwa sa a an pèsòn ki soti anba dlo epi ki vin pote rezilta ke w ap chèche, ki soti nan, ki fè pati de lwa Simbi yo, ki se fòs lwayik, ki se pwisans ki nan dlo a. Paske anpil nou menm nou bliye si rasin nou la, nou bliye si vodou nou la, nou bliye si istwa n ap pale yo kiyès ki fè nou bon Ayisyen jodi a, se vodou. E fò m di, si w poko konn kiyès ou ye, m ap fè w konnen otomatikman ou se nèg, ou se vodouyizan. Depi w pa konn kote w sòti, ou p ap janm konn kote w prale. Se sa k fè m ap di, Simbi dlo, yaye, se ou k sove lavi mwen, yaye. Simbi dlo, yaye, se ou k sove lavi mwen, yaye. Sa m pa fè yo simbi dlo, sa m pa fè yo simbi dlo, o yo pran ton ponya pou vin pike nan do m, o simbi dlo, yaye. Epi se sa k fè m pral montre nou gwo lwa sa a an pèsòn, wi, nou pral wè gwo lwa sa a ki vin parèt, ki vin resevwa manje li, lè l fini pou l desann, pou l ale nan wayòm li. Se sa k fè m di, Simbi makaya, m pale langay yo. O Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Simbi makaya, m pale langay yo. O Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. M rele vodou a pou m pale langaj yo. Bilolo, m rele Ginen an, m pral pale langaj yo. O Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen. Pwen an soti nan Ginen, m pral pase. Ayibobo. Wi. Ebyen, se sa k fè mwen menm mwen di, depi m soti lavil Jakmèl la, m ap kase pye mwen, men se sa ki enpòtan. Sa pou nou di. M di brav Gede a, malovi e, sa k pa konnen Gede al nan yon fò a. Wi. Ebyen fò m fè w konnen, koze w wè n ap pale la a, se gwo koze ka madan Liba. Nou pral gade ansanm gwo lwa sa a ki soti nan wayòm li epi ki parèt, ki vin pale ak nou. Kwa Sengo. Nou menm nou konnen n ap moute nan syèl, ebyen anba tè a l gen moun tande. Wi. Alo. Ebyen, wè radyo sa a, rele l nan 202 740 37 01. Rele li nan 631 829 17 82. Epi pa bliye nou lanse yon inisyasyon. Moun ki kòmanse kontakte m yo, mache pi prese. Sa ki poko kontakte m yo, mache pi prese, paske nou gen yon inisyasyon nou pral fè, yon inisyasyon kanzo. Nou pral fè nan lakou Nouyòk. Kontakte mwen pou n konn kòman n ap aranje dosye sa a. Pou nou pa kite pyès moun fè nou wont sa nou ye, fè nou abandone sa nou ye. Pase nou gen moun nan moun nou. Wi. Nou gen moun nan moun nou. Sa k pa konnen Gede nan yon fò a, kontakte Mèt Pluviose pou afè kanzo a. Epi moun ki toujou ap bay ti patisipasyon pou radyo a toujou bèl, nou voye yon gwo kout remèsiman pou yo. Pase se sa nou ye. Wi. Nou se Afrika. Menm si nou nan tè Damerik, nou se Afrika. Kenbe vodou nou fò. Epi nou pral gade kijan Simbi nou. M ap di tout moun k ap subscribe. Nou remèsye yo. Moun k ap subscribe. Moun k ap pataje emisyon an. Se pi gwo sèvis ke w ka rann lwa yo. Lè w pataje emisyon an. Bay radyo a sèvis. Paske ou gen misyon pou w fè radyo a mache. Paske radyo sa a, menm si Mèt Pluviose ta kite tè a l pati, kenbe l nan panse w, kenbe l nan may ou. Epi toujou fè YouTube la mache. Paske travay n ap fè a, se konba ogou feray la li ye. Wi. Travay n ap fè a, se konba ogou feray la li ye, fò l mache. Awochenago. Nou pral gade lwa Simbi a, tande. Wi. Pou n di. Simbi makaya, pale langaj yo. Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Simbi makaya, pale langaj yo. O Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Rele vodou a, li pale langaj yo. Ayibonibo a, nou pale langaj yo. Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase wè mwen. Simbi makaya, pwen an soti nan Ginen, l pral pase. M di gon lwa k pral antre. O pa dja ni kote gode dlo a, gon lwa k pral antre. O gon lwa gen pou l antre o. O pa dja ni kote gode dlo a, gon lwa k pral antre. Men si w wè m trase vèvè a, s on lwa k pral antre. Men kou wè m trase vodou a, s on lwa k pral antre. Madjani kote gode dlo a, o gon lwa k pral antre. O m pale langay yo, o gon lwa k pral antre. O madjani kote gode dlo a, o s on lwa k pral antre. Men kou wè m trase vèvè a, s on lwa k pral antre. Men kou wè m trase vodou a, s on lwa k pral antre. Madjani kote gode dlo a, o s on lwa k pral antre. O m pale langay yo, o m gon lwa k pral antre. O madjani kote gode dlo a, o s on lwa k pral antre. Men kou wè m trase vodou a, s on lwa k pral antre. Men kou wè m trase vèvè a, s on lwa k pral antre. Madjani kote gode dlo a, s on lwa k pral antre. Enben nou pral gade kòman lwa a te vini, tande. Nou pral gade kòman lwa Simbi a. Wi. Nou pral wè kòman lwa sa te vini. Di Jan Petwo, depi m pase lavil Jakmèl, m ap kase pye mwen. Di Jan Petwo, depi m soti lavil Jakmèl, m ap kase pye mwen. Sa mwen la, timoun radyo. O sa mwen la, timoun. Enben, sa voye Simbi w tande. Ann al gade lwa sa ansanm an pèsòn, tande. Avèk zye nou. Epi nou va wè gwo koze k ap mennen anba. Ale. Di anba lakou la, mwen tande on tanbou la, mwen mande sa ki ba ou se. kache la.